Mako, sa w konnen papa? Avan yè menn, m ap netwaye yon poul papa, pou manman m menn. M kwè nan netwaye, nan netwaye, m annik fin ba l so an isi menn. M kwè lè m mete l nan bagay pou l fri, lè m al dekouvri chodyè a baz, m wè l tounen yon gwo pye kabrit nan men m menn. Sa w di la frè? Jan m di w la frè. Men m pa gen tout pasyans sa menm a bagay. Konsa, e konsa m fè manje. E menm jan mwen menm, kilè sa baz? M bezwen kwit yon ti manje lakay la menn. M al gad nan bagay panye epis lan, l blanch. M pap ba w manti, jan w wè m ap fè a la frè. E ti dlo m met nan pilon an, m oblije pran l m pile. Kòm papa m te di konsa depi w met dlo nan bokit, depi w bat li l ap fè bè. E sa m eseye fè la, m mete l nan pilon an m wè si l ka ban m ti epis. An w met dlo nan pilon an li fè epis? Wi, nòmalman. E sa k fè m te manje kilè sa. San sa m pa t gen epis non. Enben baz, si e pou tout bagay sa baz prete m manch pilon an menn m ap mete l nan ti bokit la m ap bat dlo a m fè bè. Baba!